Lè m gade, m wè de grenn dan. We are Feno and Zakobi. We were born and raised in Haiti. Pati pou Lèzetazini. Kòman nou ye fanatik Zi Family yo? Nou retounen ankò pou nou kapab kontinye avèk sijè nou t ap pale de li nan videyo nou te poste avan videyo sa a. Videyo nou poste avan videyo sa a, se videyo nou t ap pale kòman nou te fè rankontre epi pou nou vin rive paran. Epi tou, m ap eskize nou, paske nan premye videyo nou te lage a, ni prèske nan sa ki sot lage a tou, m wè m ap pale tankou yon moun ki pè kamera, tankou se yon moun ki timid, se pa vre. Kòman l te ye? M pa timid, m pa pè kamera, m pa pè moun. Lontan m te pè moun, bon kounye a m pa pè moun ankò. N a eskize m pou sa, m pa konn sa k fè sa, genlè rete devan yon kamera pou w ap filme genlè se pa yon bagay ki te fasil li te ye vre pou mwen menm jan m te panse a. Pase jan m wè m ap pale a, m parèt tankou se yon moun ki pè moun. Fò m degaje m pou m met granmoun sou mwen pase se swa m fè sa oubyen m pa fè l. Met granmoun sou ou pou w fè sa w ap fè a. Mezanmi kòman nou ye, kòman nou ye? Zako nan kay la, m gen Zaen, Zako, Zaim, and Zakina aka Benida. Nou nan kay la, men nèg yo, m te di m ap vin ak nèg yo, ay pwomès men nou kenbe pwomès nou men nèg yo. Men mesye tèt kale yo. Sa se mesye Zayen. San m pa bliye di nou m fenk pran sezisman la. Devan kamera m pran sezisman an. Zayen, pandan gen yon ti bave k ap koule nan bouch li epi m ale m al siye ti bave a, lè m gade, m wè de grenn dan! De grenn dan, m pa janm konnen si pitit la gen dan. Se la devan kamera nan videyo sa menm m tou konnen Zayen gen dan. Zayi menm pa yo prèske soti, m ap manyen jansiv li, m wè tankou se bagay ki pral soti men Zayen pa Zayim yo. Pa Zayim yo poko soti, e pa paske m pa konnen yo non men non yo toujou confuse mwen. Pa Zayim yo poko soti, bon Zayen gen dan. Gade yo byen pou nou ka fè diferans lan. Mwen m pa konprann Zayim. Gade la papa. Yes guys, so nou la pou nou avèk rès videyo a. Nou ta pale kòman nou te fè dezòd, nou te vin devni paran e nou pa regrèt nou te vin paran paske nou gen 3 bèl pitit so n ap frape toujou. Nou pa konn konbyen k ap vin ankò, I don't know. Men Nou pa konnen but nou pa vle anpil ankò. Se swa Bondye ban nou youn ankò oubyen nou kanpe la. Yep. Se sa nou bezwen. Pou nou kontinye avèk videyo a, m te rive kote lè m vin di moun, lè m vin fè tonton m nan konnen mwen ansent kòman li te reyaji, kòman li te pran sa. Kounya la, lè m pran telefòn kouzin mwen an, mwen ekri mesaj la, mwen di, papa m, m wè Fenida ap vomi. Kounya la, lè li menm kote li ye a li pran nouvèl la epi li tou rele kouzin mwen an, li pale avè l, aprè sa li mande pou yo pase m telefòn nan. Men li pa t fasil pou mwen menm pou m te pale avèk li paske m pa konnen kòman li ta pral reyaji, m pa konnen kòman li ta pral pale avè m. M pa konnen kòman sa ta pral pase, se sa k fè m te yon ti jan fè kè sote. Men chans pa m, sa m te di nan premye videyo a, lè n ap renmen, lè n ap fè yon bagay, pa janm fè anyen anba chal. Fè tout bagay aklè pou moun konnen si w renmen avèk si w pa renmen. Mwen menm se pa paske yo pa t, yo te konnen m te renmen, but yo pa t tankou panse m te nan tankou, e pa paske yo pa t, yo konnen m pa t nan ti gason non, m panse nou ka di yo jan Fenida ap pale, se tankou se yon moun ki pa t nan ti gason, se pa sa m vle di. Tankou m pa yon moun ki renmen soti. Tankou lè m te mennaj avèk li, m pa t janm ale lakay li. Tankou pou nou menm pou n ap pran machin, soti ale yon lòt kote, tankou moun ki renmen bagay sa yo, nou pa t konn fè yo. Tankou jan moun yo wè m, tankou m pa janm soti, se tankou prèske se li menm ki konn vin wè m, e tankou se pa lè li vin wè m, se pa tankou yon kote nou konn rete an kachèt ap bouche bagay sa yo. Se sa k fè moun yo pa t vrèman panse m te ka gentan ansent nan moman sa a. E se sa tou ki te vin ban m plis kè sote. Tankou lè ou fè moun panse ou yon bagay ke ou pa sa vre. M pa pè di sa. M pa pè di sa. Tankou m fè moun yo panse ke m pa nan anyen e poutan m t ap fè tout ti afè m timoun yo, m t ap fè tout bagay. E pa paske yo pa t gen, te ka gen dwa sispèk wi, men yo pa t panse si m te ka gentan ansent. Bon, Bondye fè afè li jan li vle. Sa te rive, nou pa t bay tèt nou pwoblèm. Aprè sa, lè m vin di tonton m nan sa, ki se yon bon tonton, nou menm konsèy m ap ban nou, respekte fanmiy nou. Gen respè pou tout, tout, tout fanmi nou. Se pa sèl manman, papa. Manman, papa se yon obligasyon. Lè m pale de fanmi, tankou tonton, matant, kouzen, kouzin, nyès, neve, tout fanmi nou nèt. Depi se yon moun yo te fè nou fè konesans avèk li, yo te di nou se fanmi nou, bat pou nou genyen anpil respè pou moun sa. Menm si li ta fè nou yon bagay pou nou fache, m ap bat pou nou pa joure, bat pou nou pa tankou pran sa mal, paske ka gen yon bagay ki vin pase aprè, ka gen yon bagay ki vin pase w demen, se moun sa ki nan pozisyon pou ede w. Ebyen mwen menm, se sa ki te sove m, paske lè m antre isit, m pa t ap travay, se lekòl mwen te ye, mari m pa t vrèman nan yon gwo djòb tou, li pa t vrèman nan yon bon djòb, li t ap degaje yon ti kote, li t ap degaje, men mwen menm m pa t ap fè anyen menm, epi kounye a la pou w vin arive ansent, kote w ye lakay fanmi, si tankou m pa t byen aji avè yo, si tankou se moun m te konn joure, m pa t alèz avè yo, m pa konnen nan moman sa ki kote yo t ap lage m, e anpil fanmi fè sa, anpil paran fè sa tou, i mèt manman, papa, sa depan de jan ou t ap viv avè yo nan kay la, depi yon malè rive yo prèt pou yo mete w deyò, paske ou te frekan. Depi w frekan, pa gen moun k ap anvi fè anyen pou ou. Mwen menm, ki gen bon fanmi e m se yon bon timoun tou, m ka di sa, m pa konn joure granmoun. Epi, lè tonton m pran nouvèl la, epi lè l rele nan telefòn nan pou l pale avè m, li pa pale lèd avè m, li just mande m kòman sa ye, m di l tout bagay, m pa bay manti. Epi aprè sa, l ale. Aprè sa, se tande m tande tout fanmi m ap fè tout bagay pou mwen. Tout fanmi m ap fè tout bagay pou mwen, se pa mwen menm ki rele yo. Li menm li rele yo kòm moun ki te premye konnen. Li rele tout fanmi m, li mete yo okouran. M pa konnen si yo te fache, si yo te kontan, men m pa gen yon fanmi m ki te moutre m li te fache. Mèsi avèk Tonton Dyela, si w ap gade videyo sa, ki te pran machin ou, ki t ap mennen m shopping, tout sa m gen bezwen, ki ale jous Miami avè m, avèk madanm ou. M manke mouri nan men madanm ou, paske mwen menm m pa yon moun ki ka pran anpil chalè, anpil lè cho. Lè nou te ale avè m Miami an, m te vrèman pa t santi m byen. Se yon kote m te kouri antre, m te chita. Se matant Vènant ki te avè m lè a. Anpil respè pou ou. Anpil respè pou tout fanmi m ki te kanpe avè m nan moman maryaj mwen. Paske mwen menm, m marye, mwen menm m santi sa se yon benediksyon li ye pou mwen. M marye, m pa depanse yon peni nan maryaj mwen. M ka di okontrè, se mwen menm ki pran ankò nan sa yo ban mwen, sa ke m te bay, paske m pa t genyen. Se Bondye ki fè sa pou mwen, se pa tout moun ki jwenn sa, se pa tout moun ki jwi privilèj sa m t ap jwi a. M di Bondye mèsi. Epi lè tout bagay fin fèt, yo planifye pou maryaj pou mwen, yo rele paran mari m pou yo fè rankont, pou yo pale, pou yo bay dat maryaj. Jan m wè tout fanmi m te pran bagay la a kè, m te vrèman santi m kontan, ou konn tande kontan, mwen te kontan, manje fèt, anpil bagay, tout moun te pale, byen pale. Aprè sa, rankont lan fini, epi dat maryaj bay, epi nou rete la n ap tann dat pou nou marye. Timoun, kòm m pa gen videyo maryaj la, si m ta jwenn yon lè, si m ta, m gen CD yo, si yon lè m ta ka fè yon ti bout videyo, m gen DVD, DVD. Si yon lè m ta ka mete nan televizyon, m ta ka fè yon ti bout videyo pou nou, m t ap moutre nou maryaj mwen ke m pa t depanse yon peni pou li. M di Bondye mèsi pou sa. M p ap janm sispann di Bondye mèsi pou sa, paske sa se yon benediksyon. Gen moun ki gen lajan ki pa ka gen maryaj sa a. Se pa paske m di se mwen sèl ki te genyen li. Gen moun ki gen lajan ki pa deside marye konsa. Bon, mwen menm m te kontan paske mwen menm, m se yon moun ki renmen gran bagay. Anpil, anpil, anpil bagay. Epi, maryaj la vin fèt. Epi se konsa, nou arive antre nan kay. Lè nou vini nan kay, Epi nou la, nou la, nou la, aprè 3 mwa, m te marye sou 6 mwa ansent, aprè 3 mwa, nou vin gen Zayèl. Zayèl nou tout konnen Zayèl, nou wè Zayèl nan videyo. Se yon bèl ti pitit fi, nou renmen li anpil. Se mouri l ap mouri pou mesye sa, pafwa m fè jalou, anpil jalou. M fè anpil jalou pafwa. E mesye a moutre li renmen l tou. M pa gen pwoblèm pou renmen men twòp love. Ou konnen ou konprann. Epi se gason m te vle avan. M te vle gason avan. E fanm nan k tonbe, fanm sa tèl, fanm an mwen nèg. Oh, m tèlman renmen fanm sa. Epi fanm sa rele m tout non. Li rele m tout non nèt. Depi m te tande yo te rele m on non, li tou kenbe. Bon, li te rive yon lè se B li te rele m nèt. B, B, B m te ye, kounye a la li rele m non m, li rele m Zakobi, tout bagay nèt, tout non nou konnen m genyen, depi konnen non an, li rele m. So m vrèman renmen ti pitit mwen, ou wè ka gon nèg la je l ap sakaje m. Nèg sa ap sakaje m la. So m vrèman kontan guys, m pap ban nou manti. Kontinye abòne. Ou menm kap gade ki poko abòne fè sa pou nou please ale tape depi nou lage wap jwenn li nou gen plis bagay kap vini so m te gen yon semèn travay m tap fè la m tounen back so nap jwenn video nan jou ankò la nap jwenn yon video ankò so rete branche nap lage tanzantan yeah jan madanm mwen tap di an se konsa nou te marye e 25 juin 2016 E konsa nou te marye, m te, ou konnen, atis nèg ye, nèg te ekri, m chante nan maryaj la, ti bagay sa yo, pèfòme, danse ak madanm nan, ti bagay sa yo, ok, mwen renmen madanm mwen anpil so, priye pou nou, pou nou ka ret ansanm, priye pou nou, nou pral fete 4 an nou, nou pral fete 4 an nan mwa jen kap vini an si Dye ve, so ede nou, priye pou nou, pou nou ka rete ansanm, se pou nou fè timoun toujou si Bondye vle. E mesye sa yo nap gade la. Mete yo, mete yo. Eske nou wè nèg sa yo sanble? Dim si yo sanble oubyen yo pa sanble. Fèm konnen. Men yo. M gen Zayen, madanm mwen gen Zayim. Zayim gen, yo di Zayim ki pi gran. Nèg yo fèt nan menm jou wi, menm lè. Sèl kèk minit wi ki separe nèg yo. M tande Zayim pi gran. Ok, men nèg yo. Dim si yo sanble, si yo pa sanble. Men nèg yo. Ok. Kòman mesye sa yo te arive rive kote yo ye la kounya? Epi lè nou vin nan kay nou vin gen Zayèl apre bon mwen Zayèl pral gen 4 an an septanm si Dye ve, mesye sa yo gen 6 mwa. Sa vle di lè Zayèl konbyen mwa k rete la? Bon m kontwole. Ok men. Ok. Lè Zayèl gen 3 zan konbyen mwa? M pa konn konbyen mwa dirèk. Se pa la pou vin kontwole pou nou. Epi mesye sa yo tonbe. Men lè m ansent, m pa yon moun tankou lè m ansent ki gen anyen ki fè m mal, tankou pou m santi menm kote m ansent, m konnen m ansent. No, ni lè Zayèl, se lè m pa wè règ mwen, m konnen m ansent. Lè timoun sa yo, se menm jan. Men, lè m ansent, m toujou panse m ansent yon timoun. Paske m poko fè sonogram. Men, lè yo kòmanse, lè m kòmanse ap antre nan de twa mwa, vant mwen vin gwo anpil e lè Zayèl m gen nenpòt 5, 6 mwa, vant mwen pa t gwo konsa. Men, m pa ka kontwole kisa ki koz sa, m panse se paske lè Zayèl m pa t twò gwo. M pa t twò gwo, maybe m ka mete yon ti foto. M pa t twò gwo, genlè se sa k fè vant mwen pa t twò gwosi. Men nan timoun sa yo, lè m fin fè Zayèl, ou konnen m vin gon timoun deja, m vin yon ti jan ouvri, m vin gwosi. M panse se paske m te gwo ki fè vant mwen gwosi pi vit. Epi konsa konsa, vant mwen ap monte. Lè m gen 5 mwa, se tankou m prèske akouche, tèlman vant mwen gwo. Epi lè yo ban mwen apwentman pou m ale fè sonogram, lè yo ban mwen apwentman pou m al fè sonografi a, lè m rive, timoun, m kouche, yo di m kouche, m kouche. Epi menm kou mesye a kole bagay la sou vant mwen, De timoun. Timoun, lè mesye a di m sa, M p ap ban nou manti paske m pa janm, m pa janm gen anvi. Gen moun ki toujou di yo mèt fè de twa timoun yo dakò. Mwen menm m toujou di, m pa konn si se Bondye, si se te sa Bondye t konn toujou tande m di ki fè li fè sa rive. Mwen m konn toujou di m p ap fè de timoun. Twòp tèt chaje premyeman e m di m pa konprann kòman m pral santi pou m pote de timoun nan vant mwen, kòman m ap santi m, kòman y ap ye nan vant mwen, m santi m p ap kapab. M toujou di non m pa bezwen 2 timoun, se on timoun on timoun, mezi timoun m ap fè a se yonn pa yonn pou m fè l. Epi lè mesye a di m m pral fè 2 timoun, kote m kouche a, gon sezisman, se tankou se lè yo rele w yo ba w on nouvèl, ke ou gon moun ki malad oubyen on moun ki mouri oubyen yo ba w on gwo nouvèl. Mwen menm se konsa m te santi m paske ou konn lè ou pa gen yon bagay nan plan, ou pa gen sa nan tèt ou menm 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 se sa yo vin ba ou, se konsa m te santi m. Men aprè. M vin reziye m paske Bondye ba ou sa li wè ou ka sipòte, se sa m konn toujou tande yo di. E li ba ou sa li vle, se pa sa ou vle, se pa sa ou mande l ap ba ou, men l ap ba ou sa li wè ou merite, sa li vle ba ou, se sa Bondye ap ba ou. Bon, m di Bondye mèsi pou 2 mesye sa yo. Paske depi nan premye pitit la nou t ap mande Bondye gason, li pa t ban nou. Men dezyèm fwa li ba nou 2. M gen gason an abondans. M t ap mande gason. M wi, m di, fò dezyèm nan se yon gason kanmenm. Paske sa k pase? M pa gen ti frè, mwen menm ki dènye frè nan pitit manman m yo, ou konprann, pitit manman m papa m. So, nou te 4, m kwè youn mouri. Depi lontan, m potko fè depi misye mouri. Men ou dènye gason oubyen ou dènye frè? So, dènye, e mwen ki dènye frè tou wi, e pa mwen ki dènye gason. E mwen ki dènye gason, mwen ki dènye frè wi. So, m pa gen ti frè, m te toujou anvi gen yon ti frè, but m pa gen ti frè. Kounye a, m te toujou ap di fò m gen pit gason, pit gason, tifi tonbe, malgre cheri a renmen m anpil vre, but se gason m te vle! Aprè sa, 2 nèg sa yo vin tonbe nan priye. Bondye ban m gason an abondans, 2 nèg. Wa grann. So, nou di Bondye mèsi pou 2 timoun sa yo. Mwen pote yo, li ban mwen yo, e avèk nan moman gwosès la, yo pa tèlman tankou ban m pwoblèm, tanzantan pou m ale lopital. Pa gen konplikasyon, pa gen twòp konplikasyon. Tankou ou konnen, se 2 timoun yo, e pafwa m ka santi m mal alèz, men se pa tankou gwo bagay pou m ale lopital. Tankou Bondye fè tout bagay pase byen pou mwen depi nan ansent pou jous kote ou wè yo ye la. Bondye fè tout bagay ale byen pou yo, avèk pou mwen, avèk pou fanmiy lan tou. Nou di Bondye mèsi. Bagay Bondye fè pou fanmiy sa a, se bagay nou pa merite. Pa gen moun ki merite sa Bondye fè pou ou vre, men nou menm, nou santi Bondye fè twòp pou nou. Paske, ah, timoun, Bondye fè anpil, Bondye fè anpil, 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 anpil pou fanmiy sa a. Nou p ap sispann di Bondye mèsi pou sa. So, n ap mande Bondye pou l kenbe yo. Zazou! Pou l kenbe yo, pou yo grandi anba volonte Bondye. Se sa nou mande Bondye, paske se li menm ki ban nou yo. Pou l fè yo devni moun li vle pou yo ye a. Se bi priyè nou sa. So, mesye yo la. Moun ki t ap mande pou yo, men mesye yo se Zaïm and Zayen! Yeah guys, so nou vrèman kontan pou nou te vini avèk rès videyo a pou nou. E n ap toujou gen update sou nèg sa yo tanzantan. N ap wè nèg sa yo tanzantan, tanzantan. Paske nou sot pran sezisman la. Zayen gen dan. Lè yo ban nou nouvèl la, yo fè nou konnen se 2 timoun yo ye. Men yo di nou 2 timoun, kounye a nou gen yon lòt avètisman n ap tann. Sa yo ye? Ki sèks yo? Èske se 2 tifi ankò? Oubyen 2 ti gason? 2 ti gason? Oubyen on tifi, on ti gason? Èske se 2 gason? Oh! Ou fè 2 kabès. Ooh, Isa di konsa, si yo te di se 2 tifi, kote nou ye a, se anbilans ki t ap. Se anbilans yo t ap rele pou li paske, m pa konn si se endispoze yo t ap endispoze, si se tonbe, si se malad li t ap malad, nou pa konnen si se lafyèv ki t ap pran tou, nou pa konnen. Sorry guys, m oblije ap pran ti ji tanzantan. Nou di Bondye mèsi paske li te ban nou sa nou te vle. Si se yon tifi yon ti gason tou nou t ap pran. Si se 2 tifi tou nou t ap pran, men nou te toujou vle pou nou genyen ti gason paske nou te gen tifi deja. Bon Bondye fè pou nou. Mèsi. Ok guys, se tout sa pou jodi a. Abòne, kòmante, like, pataje tou. Yes. Ou menm ki te renmen Zaïm avèk Zayen, fè sa pou nou. Si w bezwen plis videyo. videyo de mesye sa yo. Zayi, m pa konprann jan w ap parèt nan videyo a konsa. Ranje w byen pou w parèt nòmal. Ranje w byen, kanpe byen pou w parèt byen. Ok, ou menm ki te renmen mesye sa yo ki toujou vle pou w ap jwenn videyo de yo menm. Jan y ap grandi, tout sa y ap fè, si nou vle wè tout bagay sa yo. So, abòne avèk chanèl la. Ou p ap regrèt. Fè sa pou nou, silvouplè. Kite yon like, kòmantè. Mari m gentan di tout sa yo, men. Just ap redi yo ankò. Alright guys, I love you. Bye bye. See you on the next one. Bye.